a dreamer. Fly all over the world. Open your shell so the world can see. You're a beautiful pearl. Live each day like you mean it. And don't forget who you are. You're free to go anywhere. There's no distance too far. And I Lapè avèk nou. Ede m di, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire au Saint-Esprit de Dieu. Alléluia. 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 Amen. Mwen di Bondye mèsi. On fwa ankò, nou avèk nou. Mwen ka mesaj pou nou. Ann kòmanse an priyè. Father, in the name of Jesus, thank you for your word. Thank you for revelation, knowledge that flow without no hindrance. Thank you, Father, for everyone that's here, everyone that's watching, everyone that's listening. We ask, Father, for me to speak your word with boldness, accuracy, and excellence. Make it be so simple that anyone could apply in their life. In Jesus' name, amen. An Jezi, amen. Jodi a, tit mesaj la se Grace Based Success. Si m t ap tradui li an kreyòl, m t ap rele li siksè ki baze sou gras Bondye. Amen. Siksè ki baze sou gras Bondye. Premye bagay m ta renmen li pou ou, yon ti kras nan nòt lan, se entwodiksyon an. Mwen di an anglè nan entwodiksyon, mwen di two dictionary definition of success. One mean to achieve a desired outcome or to reach a goal one has set for oneself. The other one mean to depend on yourself or to put enough discipline on yourself that everything you do, it work. These two definitions focus on our own self-effort, but not on God or God ability. Amen. The other thing we see is worldly success is based on forging your own way and not depending on God. Amen. Youn nan bagay nou wè, lè n ap pale de siksè pou mond lan, lè n ap pale de siksè, nou wè, daprè mond lan, siksè baze sou sa ou menm ou ka fè pou tèt ou, pou w ka rive, pou w ka akonpli yon seri de bagay. But, daprè Bondye, siksè or pwosperite pa depan de ou menm. Amen. Nou wè Bib lan moutre pwosperite se yon gras li ye. Amen. Anpil fwa moun defini pwosperite kòm lajan. But m pral moutre w, daprè Labib, premye pati de pwosperite an, se prezans Bondye. Amen. It is the presence of God that guarantee you success. M ap repete ankò, an anglè, apre sa m di l an kreyòl. It is the presence of God that guarantee anyone's success. Amen. It's not what you have, it's not what you own. Amen. Se prezans Bondye ki garanti yon moun siksè. Se pa sa ou genyen, se pa sa ou lajan ou genyen. Bon, m te menm ka di, se pa menm siyati w, or se pa menm enfòmasyon ou genyen. Amen. Se prezans Bondye ki egal siksè. N ap kòmanse nan Jenèz 39, n ap li vèsè 1 a 3. Amen. Let's start in Genesis chapter 39. We're going to read verse 1 to 3. Amen. I like this message because I feel like if you get it, that's mean you on your way. Amen. Si w ka konprann sa, ou nan wout pou siksè. Amen. Jenèz 39, vèsè 1 a 3, m ap li an anglè. Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him out of the hand of the Ishmaelites, which had brought him down there. Now, premye bagay nan istwa, n ap ba w setting lan. Setting lan se Joseph, ki pitit Jakòb, frè l yo te fè jalouzi pou li, pa vre? Yo fè jalouzi, epi tou nan jalouzi an, te gen youn ki di, annou tiye l. Kounye a yo tout t ap pral tiye li, te gen youn ki te defann li, ki di, nou p ap tiye l non, se frè nou li ye, annou vann li nan esklavaj. Moun sa te di sa pou l te ka epanye li, m kwè se Ruben ki te di sa, Ruben te di sa pou l te ka epanye l pou yo pa tiye pwòp frè yo. So, youn nan bagay pou wè, Yo vann Joseph avèk Ishmaelite yo, mwen toujou di avèk pwòp kouzen yo, pa bliye Ishmael se pitit kiyès? Se pitit Abraham, ki te pitit Ejipsyen an. Wè, ban m ba w yon ti istwa. Abraham te gen fè yon pitit ki rele Ishmael, epi tou, fi ejipsyen an, epi tou, ou sonje madanm Sara te di voye l ale, se pa vre? So kounye a menm, menm pwòp fanmi sa Ishmael yo te still la toujou, epi tou, kisa k pase? Yo vann Joseph avèk pwòp kouzen l, se pa vre? Kouzen l yo. Kouzen l yo pran li, yo mennen l ann Ejip. Ou di sa yo fè? Yo vann li kounye a, yo mete l kòm non auction, konkou yon bèt, yo vann li avèk yon Ejipsyen ki te rele Potifè. Potifè, se kapitèn, chèf, li te kapitèn nan moun k ap pwoteje wa ejipsyen an. Amen. So, youn nan bagay m wè just nan setting lan pou tèt pa l, sa vle di ou ka wè Joseph santi yo trayi l, Joseph santi l pou kont li, Joseph nan yon peyi li pa menm konnen. Amen. Gon leson pou sa. Pa janm panse ou p ap rive pou tèt pozisyon kote w ye jodi an. Amen. Di amen pou sa. Amen. So no matter what's going on, God still God. Amen. Nenpòt sa k ap pase nan lavi w lan, Bondye ki sa? Bondye toujou ret Bondye. Amen. Epi tou, pandan Joseph nan peyi an, sa k pase? Pwòp frè l yo panse yo ka rete pwomès Bondye nan lavi l. Amen. Di moun bò kote, pa gen moun ki ka rete pwomès Bondye nan lavi m. Amen. Pa gen moun ki ka, sa vle di moun yo panse y ap fè yon plan pou yo stop benediksyon, kiyès? Benediksyon Joseph lan. Amen. Sa vle di yonn nan jan y ap stop li, sa yo fè? Yo vann li nan esklavaj, yo panse sa se fen misye. Amen. Di moun nan w fèk kòmanse. Amen. Mwen fèk kòmanse. Amen. Mwen fèk kòmanse paske poukisa w fèk kòmanse? Depi w ret avèk Bondye, ou oblije rive. Amen. As long you stick with God, you gonna get where God want you to get. Amen. No one could stop you but you. Amen. Pa gen moun ki ka stop kras moun, sèl ou menm ki ka stop tèt ou. Amen. Amen. M ap repete ankò, it is the presence of God that guarantees success. Amen. Se prezans Bondye ki garanti ki sa? Siksè. Amen. Se pa siyati w, se pa sa w genyen, se pa menm edikasyon moun ki garanti siksè. On sèl bagay ki garanti moun siksè, prezans Bondye. Amen. Sa vle di, kounye a menm, m atake teyoloji w, m atake filozofi w, ou menm ki te panse fò w gen tèl konbyen degre, ou menm ki panse fò w te gen tèl siyati, ou menm ki te panse fò w te gen anpil stock, 'cause I like stock, ou menm ki te panse fò w gen anpil lajan, se pa sa ki garanti siksè. Amen. Ou te ka achte yon sak, ou pèdi tout kòb ou. Amen. Ou te ka gen 401k, ou fè yon move deal avè l. Amen. But yon sèl bagay ki garanti siksè, prezans Bondye. Amen. Di amen pou sa. Amen. So it's the presence of God that guarantee you success. Amen. So no matter what people plan people make against you, as long you stick with God, you're gonna make it. Amen. Li mèt plan yo fè kont ou an, depi w ret a Bondye, plan p ap pase. Amen. Gon bagay Women 8, vèsè 28 di, We know that all things work together for good for them that love God, to them who are called according to his purpose. Ou wè sa Women 8, vèsè 28 li di? Li di, tout bagay mache byen pou moun ki renmen Bondye an. Amen. Epi tou pou moun Bondye aple an. Amen. Ou menm k ap tande m la, Bondye aple w. Amen. Poko konvèti, Bondye rele w nan Jezikri. Amen. Epi ou menm ki konvèti an, Bondye gentan gon ministry pou ou menm, paske sèl ou menm ki ka akonpli l. Amen. Di amen pou sa. Amen. So when you change your focus and you put your focus on him, that's the key to your success. Amen. Lè w retire focus ou sou tout lòt bagay, sou tout lòt moun, ou mete Bondye nan santral lavi w, ou nan chemen pou siksè a. Amen. Epi tou, pa bliye, moun ka fè plan kont ou, Bondye di ke nenpòt plan yo fè kont ou, l ap fè plan mache pou ou. Amen. Fè plan mache pou ou. Gade yon bagay, yo voye l, yo vann li an Ejip, yo pa konnen se li menm ki pral vin premye minis. Amen. Yo fè plan kont ou, yo panse tou yo fouye pou an se final ou, but se kòmansman w. Amen. Moun pa ka arete w nan wout ou. Amen. Kreyòl lan di, nou konnen sa byen, nan tout bagay, Bondye ap travay pou byen tout moun ki renmen l, pou byen tout moun li te fè lide rele. Sa Women 8, vèsè 28 lan. Li di, no matter what's going on, In life, God wants you to give you the advantage. Ou wè sa l di? Nenpòt sa k ap pase nan lavi w, ke li te maladi, ke li te ou te pèdi yon travay, ke li te pwoblèm fanmi, bon, Bib lan di, Bondye ap travay pou ou. Amen. Poukisa Bondye ap travay pou ou? Li renmen w, li vle ba w kisa? Li vle ba w avantaj. Kisa Bondye vle ba ou? Li vle ba w avantaj la. Amen. Lè bòs lan gen plan pou l voye w ale, Bondye vle ba w avantaj la. Amen. Lè y ap pale w mal, sa Bondye vle fè? Li vle ba w avantaj la. Amen. Nou di the key is focusing in God. Ki kle a? Focus on God. Amen. Bliye tout bagay, mete zye w sou Jezi. Amen. Gon lòt vèsè ki di, m kwè nan Ebre 12, vèsè 2, li di, Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Li di, mete zye w sou Jezi ki author a, ki siyifi moun ki ba w lafwa w lan. Epi li di the finisher. Le mo finisher siyifi moun k ap devlope lafwa w. Amen. Zye w sipoze focus on Jesus. Amen. On nou met tout bagay sou kote. Amen. Epi tou mete zye w sou Bondye. Amen. Yon bagay pou sonje, Jeremi 29, vèsè 13, li di, depi w ap chache Bondye ak tout kè w, w ap jwenn li. Rezon fè ke vèsè sa enpòtan, sa vle di nenpòt sa ou ye, ou ka. Amen. What is going on, you could find God. Amen. Si mari ap ba w pwoblèm, ou ka jwenn Bondye. Amen. Si madanm la ap ba w pwoblèm, ou ka jwenn Bondye. Di amen. Si nenpòt sa m ye, yon maladi, Bondye di ou ka jwenn li. Amen. Jwenn li, lè w mete focus ou sou kisa? Sou li menm. Amen. So your success is not based on anyone else but God. M ap repete ankò. Siksè mwen avè w pa baze sou kras lòt moun, sèl mwen avèk Dye. Di amen pou sa. Amen. Amen. So no one can stop you but you. Amen. Pa gen moun ki ka arete w nan chemen w lan, sèl ou menm. Amen. Epi tou, yon bagay mwen renmen nan Bondye, Bondye di nan Sòm 37, depi l ap ba w dezi kè ou, si ou menm, m ap parafraze, si ou menm ou mete l anvan, ò si ou menm ou renmen l vre. Amen. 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 Ou menm ki vle rive, met zye w sou Bondye. Amen. An nou kontinye ankò nan Jenèz lan. An nou gad vèsè 2 an. Li di nan vèsè 2 an, ki konekte avèk menm bagay m ap di an. Li di, And the Lord was with Joseph, and he was a prosperous man. He was in the house of his master the Egyptian. Nan vèsè 2 an, li di, Senyè a te avèk kiyès? Li te avèk Jozèf. Epi tou kisa ankò? Li te fè tout bagay mache byen pou li. Jozèf te rete kay mèt li an, moun peyi Lejip lan. Se konsa kreyòl lan di l. So nou yon bagay, li te fè tout bagay mache. Poukisa? Paske li te fè Jozèf gras. Amen. Youn nan bagay ki vin nan tèt mwen, lè m wè sa, se ide an, se li fè l mache byen akoz de relasyon n. Amen. Li fè tout sa l touche, li siksè. Amen. Gade yon bagay de benediksyon an. Benediksyon an sifi pou l fè w yon siksè. Amen. Benediksyon Bondye sèlman. Amen. San anyen ankò, just benediksyon. Yo te mèt mete w an Afrik, yo te mèt mete w Ayiti, yo te mèt mete w an Chin, yo te mèt mete w nan peyi ki pi malere an. Bondye di prezans li egal a siksè. Amen. Benediksyon n sou ou menm sifi pou rive. Amen. Sa vle di, m pa bezwen fè jalouzi pou moun ki rive yo. Amen. M pa bezwen fè jalouzi pou lajan moun, m pa bezwen fè jalouzi pou sa moun nan fè. M pa konnen nenpòt sa l ta ye a. Amen. Bib la moutre mwen, Bondye menm moutre mwen, li menm sèlman se siksè. Wow. So sa vle di, yon lòt bagay ankò, my success is a relationship. Amen. It's not who I am, but it's who I know. Tout moun tande? Se pa sa mwen ye, se moun mwen konnen an. Amen. Di moun kote w la, se pa sa mwen ye. Se moun mwen konnen an. Kiyès ou konnen? Jesus. Amen. I know Jesus. Amen. Kiyès mwen konnen? Mwen konn Jezi. Amen. Mwen gon relasyon avèk Dye. Amen. That's enough. Amen. Epi tou, pa bliye, lemonn di siksè se lajan w genyen, but Bondye di siksè se relasyon ni ki ka fè ou rich, ki ka fè w gen bon la sante, ki ka fè w gen bon relasyon avèk madanm ou ak pitit ou, ki ka fè ou se yon benediksyon pou kominote w. Amen. Pa bliye, Bondye pa eple siksè lajan. Bondye eple siksè relasyon avèk li menm, epi tou ki fè tout lòt bagay travay pou ou. Gade le mo shalom. E mo sa, lè w ap pale a jwif yo, yo di w shalom, which mean peace, ki siyifi lapè. Li siyifi lapè nan tout pati nan lavi w. Lapè nan maryaj ou, lapè nan lajan ou, lapè nan relasyon ou, lapè nan kominote ou. Sa vle di tout sa ou menm ou touche, li travay. Amen. Epi nou, kijan sa kòmanse? Sa kòmanse avèk benediksyon Bondye ki sou an. Amen. Ki on gras. Amen. Benediksyon Bondye ki sou an, ki yon gras. Amen. Li di konsa, Seyè a te kanpe avèk Jozèf. Epi tou, sa Bondye fè, li fè tout sa l mache byen. Amen. Sa vle di, lè w kòmanse fokis sou Bondye, tout bagay ou touche, l ap mache. Amen. Lè w kòmanse fokis sou Bondye, maladi an prale. Amen. Lè w kòmanse fokis sou Bondye, lajan ap pran plas li. Amen. Lè w kòmanse sou Bondye, w ap ka peye bil yo. Amen. Yon bagay mwen renmen a Bondye, Bondye pa ba w 50 ide, on sèl bon ide Bondye ap ba w. Amen. Nan yon sèl ide Bondye, li vo 100 ide. Amen. God is a good God. E pa vre, Bondye se yon bon Bondye. Bondye pa janm di w yon bann bagay ou bezwen. Li di w sa ou sipoze tande kote w ye a. Amen. And that's what God does. Amen. Ann nou gade vèsè 3, li di, "And his master saw that the Lord was with him, and that the Lord made all that he did prosper." Wow. On moun ki payen, l ap gade on moun ki konn Bondye, epi tou li wè prezans Bondye nan lavi l. Sa sinifi anpil. Ou konn sa sinifi? Lavi mwen avè w se sipoze on temwayaj pou payen. Amen. Lavi kretyen an sipoze kisa? On temwayaj pou payen an. Amen. Lè payen an wè w, li sipoze wè men Bondye. Amen. Since li wè men Bondye, li oblije mache temwaye di gen yon Bondye. E tout moun di gen yon Bondye. Amen. Gen yon Bondye. Pou nou ka sa, lavi pa w vin tounen yon temwayaj. Si ou menm w ap fè menm bagay avè l, li pa ka temwaye pou ou. Amen. Bon, lè li wè ou menm ou fè yon lòt chemen, w ap fè yon lòt bagay, ou pa pale menm jan avè l, ou pa aji menm jan avè l, epi ou toujou ap chache Bondye, ou toujou nan priyè, ou toujou pral legliz, ou toujou nan, ou gon relasyon avèk Dye, li pa gen chwa pou di gon Bondye. Amen. Gon Bondye. Amen. Epi tou, m di konsa, m di, èske, m te mande tèt mwen, èske Potifè te wè Jozèf ap mache men a men avèk Bondye deyò a? Amen. Li pa t janm wè sa. Amen. Sa sèlman l te wè, se favè Bondye, gras Bondye. Amen. Lè yo ba Jozèf fè yon bagay, tout moun eseye fè bagay la, yo pa ka fè l, men Jozèf vini, l touche bagay la, bagay la travay. Sa se gras, pa vre? Amen. Sa se pou mwen avè w. Amen. Ou menm ki nan Bondye, you are agent of change. Amen. Ou menm ki nan Bondye, ou se yon ajan de chanjman. Amen. Ou se yon, m te ka di, ou se yon repons pou bagay ki pa gen repons. Amen. Lè mond lan pa ka bay repons lan, ou menm, Espri Bondye ki anndan w lan ap di w kisa pou fè. Di amen pou sa. Amen. But sa kòmanse avèk yon kisa? Yon relasyon avèk Dye. Amen. So, the Bible said, ann ale nan Matye chapit 6, li di Matye chapit 6 vèsè 33, li di, "Seek ye first the kingdom of God." Amen. Sa Bib la di, chache premyèman kisa? Wayòm Bondye. Amen. Bib la pa di w chache premyèman yon travay, non. Li pa di w chache premyèman yon, pou moun ki gen yon travay, yon dezyèm travay, non. Li pa di w chache premyèman yon mari. Li pa di w chache premyèman yon kay. Li di w chache premyèman Bondye. Amen. So God know how to get you where he wants you to be. Amen. Ti a m di, Bondye konn kijan pou l mennen w kote l vle mennen w lan. Amen. Amen. Tout moun la gon destinasyon avèk Dye. Amen. Tout moun la, Bondye vle w rive yon kote. Amen. But pou rive kote Bondye vle w rive a, li kòmanse avèk relasyon. Amen. Let's change our focus and put it on him. Amen. Ann nou chanje focus nou. Amen. Ann tire zye nou sou tout lòt bagay. Ann tire zye sou moun. Amen. Ann tire zye nou sou lajan nou, sou kapasite nou. Ann tire zye nou sou tout sa nou wè nan mond sa. Ann nou focus on him. Amen. Focus sou Bondye. Amen. Bondye ap fè w rive. Amen. Let's look at three things I say about success. The first thing was in second, well, m ap ba w scripture sa. Youn nan bagay m wè ki enpòtan, ènmi an vle disturb ou, li vle ba w bann lòt bagay pou l fè w pa focus sou bagay ki enpòtan. Youn nan bagay, non, youn nan vèsè m te ekri, Bondye vle ou focus sou relasyon avè l paske l pa vle lòt bagay vin tounen idòl. Amen. An m wè sa, m wè, se Egzòd 20, vèsè 3 a 4 ki di, Thou shalt have no other God but before me. Thou shalt not make unto thee any graven image or any likeness of anything. M itilize vèsè sa paske m di, anpil fwa nou panse imaj lan se on bagay imaj moun nan mete, but l ap pale de kisa ki nan mitan, èske Bondye nan mitan lavi w, ou èske ou met mari anvan, èske ou met madanm lan anvan, èske ou met lajan w anvan, èske biznis lan anvan. Amen. Tout sa w met anvan Bondye, se on idòl li ye. Amen. Epi tou, menm wè, ata lè Bondye fin delivre ou, li ba w timoun, li ba w biznis, li ba w karyè, pa kite karyè a, on timoun sa, on madanm sa, on mari sa vin tounen yon idòl pou ou. Amen. Si mari an vin tounen yon idòl pou ou, ou nan move pozisyon. Amen. Ou nan move pozisyon paske Bondye di li pa vle kras moun pran plas li. Amen. Sa se Egzòd 20, se Egzòd 20, vèsè 3 a 4. Dezyèm bagay mwen, nou sipoze konn kijan pou nou itilize lajan, lajan pa sipoze tounen, nou pa sipoze gen lanmou de lajan. Amen. Nou itilize 1 Timote 6, vèsè 17 ki di, li di, charge them that are, m itilize 1 Timote 6, vèsè 10 lan, li di, for the love of money is the root of all evil. Amen. Ou wè sa 1 Timote 6, vèsè 10 li di, li di, lanmou pou lajan, se li menm ki rasin tout mal. Li pa di lajan se rasin tout mal, li di w lanmou de lajan. Ou konn sa sinifi? On move relasyon avèk lajan, se li menm ki rasin tout mal. Bib la pa janm di lajan se yon bagay ki mal li ye. Bon, li di lè w renmen lajan plis ke moun, lè w renmen lajan plis ke Bondye, ou nan idolatri. Amen. Epi tou, Bondye di konsa, sa w ap fè nenpòt mal pou li. Amen. Sa vle di nou wè Bondye, lajan net, but ou menm, relasyon ak lajan se pwoblèm lan sa. Amen. Dezyèm bagay li di nan menm chapit lan, vèsè 17 lan di, charge them that are rich in this world that they be not high-minded. Sa vle di Bondye pa gen pwoblèm avèk yon kretyen rich. Bondye di pou moun ki kretyen, pou l pa panse l pi bon ke moun ki pa gen lajan. Amen. Ou menm ki kretyen ki gen lajan, pa panse w pi byen ou pi bon ke lòt moun ki pa genyen an. Sa se youn nan vèsè yo. Yon lòt bagay m wè ankò, se 2 Korentyen 8, vèsè 9, ki di ankò se gras Jezi ki fè Jezi vin malere pou nou menm nou ka rich. Sa vle di, pa bliye, l pa pale de lajan sèlman, l ap pale rich an espri, l ap pale rich an, ban m li pou an anglè, li di, for you know that the grace, 2 Korentyen 8, vèsè 9, li di, for you know that the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sake he became poor. Amen. So, Jezi vin malere pou mwen menm m ka rich an espri, pou mwen menm m ka rich nan nanm mwen, pou m ka rich nan sante mwen, pou m ka rich nan fanmi mwen, pou m ka rich nan tout bagay ki fèt avèk lavi m. Amen. So God wants you to win, but the key is for you to receive it by grace. Men poukisa gras enpòtan. Gras kounye a di w kounye a ou oblije depan de Dye. Amen. Si w pa depan de Dye, si w wè, si w santi, si w ap swiv mond lan, mond lan di pou siksè fò w met disiplin, fò w fè, wi, yo enpòtan, fò w met disiplin vre. But mond lan toujou fè w panse de ou menm, li pa fè w panse de Dye. Amen. Li toujou met tout bagay sou ou. Yonn nan bagay pou m montre w, ou menm kretyen an, lè w mouri, ou sipoze pi saj ke moun ki pa kretyen an, ou konnen bagay sa ou pa ka al avè yo. Amen. Lajan ou pa ka al avè l, kay lan ou pa ka al avè l. Amen. Tout sa w posede sou tè a, ou pa ka al avè l. Kisa w ka al avè l? Sèl relasyon avèk Dye. Amen. Sa vle di ou menm ou se pi saj ke mond lan. Amen. Epi tou nan tout sa w ap fè, anvan w fè yo, ou sipoze met Bondye ladan. Amen. Epi tou pa bliye, sa egal a siksè. Amen. Chache Bondye, met Bondye anvan, pa met anyen nan plas Bondye, epi tou Bondye ap fè w reyisi nan lavi w. Ke Bondye beni w. Amen. Jesus, you.